Bon, m pa gen okenn relasyon a Madan Rutshelle. Okenn relasyon. Devan Bondye, devan latè. Devan totalite dinamik egzistans vi a. Devan Bondye tetragramaton an. Pa gen okenn relasyon. Bon, mwen menm se Jean Wilner. Non fanmi an se Telisca. M gon non vanyan grann mwen te ban mwen, li rele m Lafimen bon ougan. Li pa di se mwen menm, li di Jean Wilner, ainsi connu Lafimen, ki se yon chèf de gang. M ap di w, Pasaj zanmi an, e se yon pitit tou li ye tou mwen, sa fè m prezante nan tout bagay sa yo se akoz yon frè Mesye Rutshelle, ki se Wilner. Yon bon maten, te gen yon ti pwoblèm nan fanmi an, se te manman l ki te gen pwoblèm nan, li rele m. Lè l rele m, li di m lafimen manman m ap mouri, manman m ap trepase. M di sa w genyen Wilner? Li di m wè manman m prèske trepase, pase m kay frè m nan ki rele Rutshelle, mesye Rutshelle la. Lè l rele m di Wilner m ap travay. Li di lafimen ban m yon regleman. M di Wilner pran yon gode, fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Men manman te vin nan etablisman l. M di depi m gentan m fini avèk maladi an, m ap rive kote w. Efektivman, m fè tout jan m rive kote zanmi m nan ki se Wilner. E lè m rive, men avan m te rive, manman te gentan travèse am pigatwa. Ok, m vin jwenn Rutshelle, li vin di m, Lafimen, m nan nesesite poukisa w pa ede m? M di kijan m pral ede w la? Li di nan sa w ap fè yo, m ka avè w. M medite, m gade misye, m di, anben ok, pa gen pwoblèm. Bon, nou kòmanse, n ap fè monte desann, lè m yon kote m rele l, lè m pral travay m rele l, menm lè m sòti m p ap travay nan kay la la, m rele l, m di, Rutshelle m tèl kote vin jwenn mwen. Bon, se konsa n ap mache, n ap mache, n ap mache. Li vin pran yon inisyativ. Li di Lafimen, si gen kèk kliyan ki pre, ki pa gen tal lakay ou, èske ou ka travay lakay madanm mwen an? Madanm li an se Jorane. M di misye pa gen pwoblèm. Paske gen pwen ki pa ka travay kay moun, gen pwen se nan badji a pou l travay. Tout ti pwen ki fasil yo m fè l avè l paske m bezwen ede l paske l nan nesesite pou l al Sendomeng, li di m li bezwen al Sendomeng. Madanm nan al travay de 5 è pou 6 è de laprèmidi. Ok, n ap frape, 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 n ap frape. Nou frape, fè tout bagay dèyè madanm nan. Paske lè madanm nan pral antre ou pa ka fè pwen. Paske kay la e kay li li ye, e kay li di men madanm li ki afème kay la, ki peye kay la. Yon bon maten misye leve, misye di, Lafimen, sa w di mèt la, jan bagay yo ye la, m wè w ka ede m, m ap lage kò m Sendomeng. M di Rutshelle pako. Lè m di l pako, li di poukisa Lafimen? M di w pako. Paske fò nou gen kòb, fò m fè kòb pou m ba ou, pou si w ap regle yon bagay pou w ka ale. Efektivman vre m travay, nou regle sa. Lè fin regle sa, l regle tout bagay. Li vin an posiblite malèt avèk rad. M di men pwoblèm pou malèt la. Ok, m envesti pou malèt la. M envesti pou rad li. Efektivman vre, misye leve yon bon maten. Bonjou sale misye prale a, m pa menm wè l. Paske m ap kouri pou m te gentan wè l, pou m te gentan pale. L ale l pran bis, l ale. Ok, pandan m te pou m manje, pou m fè tout bagay. M di tann mwen, m ap voye kòb ba ou. Paske lwa gen kèk ti bagay pou l fè pou yo ban m repons pou m voye l ba ou. Misye vin gon pwoblèm, mwen m ka di son pwoblèm ki te konekte la, telefòn mwen vin an pàn. M vin pa sou sa sou telefòn paske kliyan m toujou ap rele m, yo toujou vini, yo konn kote m ye. Talè, li te konn rele w papa pandan menm Rutshelle sa ap denonse w, li ap di tout, li ap lanse yon pakèt move pwopo kont ou jodi a la. Mwen, m se chèf gang. Wi. Li fè tout vi l avè m. Tout pwòch li e mwen menm. Sa vle di nou te zanmi. Nou te zanmi. M pa di zanmi, paske nan kad misye, se misye tankou pitit mwen m gade l. Lafimen m bezwen bwè. Rutshelle ok pran sa. Lafimen m bezwen manje. Rutshelle pran sa. Lafimen m ap mache la m wè yon tenis la m renmen. Oh ann fè sa Rutshelle. Kay mwen pou mwen detanzantan. Paske ou konnen m kite yon timoun nan men Johanne. Johanne se madanm ni. M toujou pase, lè m pase, m di ti pitit la men, ti pitit la men, ti pitit la men. Etanke madam Johanne te gen yon lòt sè l ki nan kay la. Lè m pase m fè yon jès. Madam Johanne konn pa la li menm. Paske l ap sòti depi a 5 è di maten, l ap antre 6 è tou sa. Gen de lè lè a konn varye tou nan men l. Ok, m toujou pase m fè jès mwen paske yo konnen oungan, li menm li pa ka kite moun soufri. Ok, a bon regrè lè m vin tande misye vin vini Ayiti, li di moun ba l tripotay, li di m avèk madanm ni. Ok, sa pa vin fè m defo. A m rete safe. Men èske ou menm ou kapab konfime avèk zanmi lentènòt yo ke ou menm avèk madam Johanne ke se swa si nou te gen yon relasyon ou pa? Nou pa t gen okenn relasyon. Pou w ta vin pran madanm ou, menm lè l ap mache sou rezo sosyo, tout sa l ap fè yo ki pa reyèl. Bon, jodi a la misye vin pran m kòm yon chèf gang, li di son Rutshelle sa a. Se li menm ki gade kabrit mwen. Kote misye pandan tout sa k ap fèt yo, misye tiye yon kabrit mwen, li rele, li di yon pitit fèy mwen se li ki tiye kabrit mwen. Pandan menm pitit fèy sa a, l al lakay li. Pandan moman an la, li tiye kabrit la. Wi, pandan moman an. Li tiye youn nan kabrit mwen yo. Pou l manje oubyen? Men e pa pou l manje. Malfezan. Pa malfezans. Lè pitit fè mwen ale, m di, m lafimen. Rangel di li mete 4 nèg dèyè w pou egzekite w. M di m rete sef paske gen lajistis. Paske gen lwa, gen ginen. Jodi a misye vin rann lavi m difisil, sa fè lavi m difisil. E pa kòb m pa ka fè lavi m difisil non. E pa manje m pa ka manje lavi m difisil non. Jan sosyete a jodi an ye an, misye vin avili m, misye vle sal figi m, sal repitasyon m. Kote jodi a manman m, pitit mwen, ap kriye. Chak jou y ap rele m. Kote w ye papa? Kote w ye? Veye, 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 veye. Pandan misye fè yon deklarasyon, li di l konn kote pitit mwen ye, li konn kote manman m ye. Alò, li di tou se ou menm ki konn konn fè maji nan videyo k ap sikile a. Li montre ke genyen kote ke non non pa l ekri nan yon pakèt yon pakèt kote. Alò, se ou menm ki fè maji sa yo. Kisa w kapab di de sa? Bon, Li ka di tout sa l vle paske l konn li deja konn rit la paske m te deja jwenn li nan rit lan. Gen kote li pat vle li pat ka pase li oblije fè l. Ki maji m pral fè nan kay ki pa pou ou? Ki maji m pral fè pou yon yon fi ou genyen ki se madanm ou pandan m te konn tande diskisyon? Dènye diskisyon ki vin fè mwen wè mesye Rentchel S on moun ki pa dwe bò kote m. S on jou mesye Rutshelle rele m. Lè l rele m, li di Lafimen, men madanm mwen ap bagay la, ap bay pwoblèm la, fò w vini. Efektivman vre, m prezante. Lè m prezante, m pale avèk madanm nan, madanm nan di, s on kòb m mete la, Rutshelle ale, l pran ladan l, li fè dis, li fè dat, li fè tout bagay. Men misye ap joure. Gen kote l ap lanse move pwopo. Nan demen si Dye ve, misye prezante. Lè l prezante, nan wout li rele m. Li di, Lafimen, wè madanm mwen gen kèk tan l ap ban m pwoblèm. Èske w pa konn yon kote pou m te ka pase l? Gwo bagay w ap di la wi. M gade misye m ri, m di misye, ki jan pase a? Pase nan ki jan? Men m vin fè yon blag, m di si w bezwen fè a repase men m ap ba ou l. Lafimen, ann ale, ann di bagay la jan l dwe ye a pou moun yo kapab konprann. Èske se yon kote l bezwen pou l bay? Pou l bay li. Ok. Paske se yon tip li gen gwo nè. Menm mwen menm, etanke yon ougan k ap travay a misye an, si m vin fè yon kòb, m di Rangel kenbe 1000 dola sa a. Au cours de la route li di lafimen prete m. Prete w pou al fè kisa? Bon m vin ba ou deja pou antre lakay ou. E lè w antre lakay ou, m konn antre avè w, w al wè timoun yo pandan madanm ou pa la. Lè w rive nan wout nou antre nan nou antre nan yon ti restoran nou manje. W ale devan yon bak frita ou remanje. Ou antre avèk yon sachè m panse pou timoun yo. Lè w chita ou di, a lafimen m te grangou m manje l. Menm pitit ou ankò pou m lonje pou m bay li. Paske nou la pou sa. Si jodi a mesye Rentchel di mwen menm Jean Wilner Lafimen li di ensikwoni. Mwen menm non m se Jean Wilner Thelisca. Tout moun konnen l, tout pitit fèy mwen konnen l. Kit li Kanada, kit li New York, kit li Lafrans, tout kote. Yo konnen m non m se Jean Wilner Thelisca. E non vanyan grann mwen mwen grann Jeanne Joseph ki mouri. M se pitit pitit Idovi Jilmis. Non m rele Lafimen bon oungan. Pa gen moun ki ka retire l. Pa gen sikoni, pa gen bagay gang. Foto w wè misye pran e sou stati m li ye wi. E sa m di popilasyon yo mèt al gade, y ap annik pran nimewo m. ki se 46 45 38 99. Y ap wè foto sa misye pran sou stati m kote l ap fè tout bagay li. Li te di tou nan menm videyo sa, nan yon videyo ke ou te bay menm madam Johanne sa yon poud pou ba li e li di ke poud la madam Johanne ba li l nan je. Kisa ou menm ou kapab di de sa? Bon, kisa m ka di? Menm yon moun ki pa konn sa yo rele vodou, menm yon moun ki pa konnen sa yo rele enfènal la, menm yon moun ki pa konnen jan yo pile yon poud, l ap di sa e manti. Yo pa ka ba w yon poud nan je, yo pa konn bay moun poud nan je. M t ap gade tip la sou rezo sosyo kote l ap l ap ouvè zye l, l ap di yon poud, yon poud, yon poud. Menm jounalis ki t ap entèvyouwe misye a, li di dam nan, jounalis sa m ta renmen wè l tou pou nou fon ti pale, paske l te poze yon bèl kesyon. Li di misye, gèlè se yon poud, se yon poud bebe ou se yon poud yo poudre w. Men sa se pa yon poud. Men se yon tip ki banal anpil, anpil, anpil. Menm fanmi misye gen pwoblèm avè l. Yon tip ki t ap ki m t ap ki t ap travay avè m. Yon tip ki t ap gade kabrit mwen. Jodi a la, pandan tout bagay sa yo tiye kabrit mwen, si w te jwenn mwen t ap tiye m. Pandan w ap fè m de menas, ou voye 4 nèg vin tiye m. Ban m di w ankò. Lè misye vin antre epi misye ap chache kay mwen, lè misye ap chache kay mwen, l ap chache, l ap chache, l pa ka jwenn li. Paske m pa t montre misye kay mwen. Paske se yon tip m konn sòti avè l, lè m al fè tretman avè l. Gon kote kay yon dènye fanmi misye rive. Misye vòlè yon tablèt. Lè misye vòlè tablèt la, fanmi an rele m, mi di, anpirè lafimen, men tèl bagay, men tèl bagay. Yo di lafimen, nou pa ka fè w remèt tablèt la. Paske nou wè jan bagay yo ye. Menm telefòn mwen. Misye vòlè batri sou telefòn mwen, l al vann devan Natcom. Menm yon kote m ale m fin trete yon moun ki fou. Lè m al lakay li, y ap mande pou m al lakay li, pou m ale bòne kay la. Misye rive. Misye vòlè yon bakòp, yon bakòp youn nan timoun yo. Prèv yo la, m ka pale avèk moun yo, moun yo ka rele, yo ka pale, yo di, m di ok, ann close, ann close. Yo di lafimen, e ou menm, kòm nou pa ka bay bagay sa yo valè, ou fè pou nou anpil. Men kisa k pase, kisa k pouse misye fè tout eskandal sa? Paske ou di w pa t nan anyen avèk madanm ni, epi li menm li vini ke E selon enfòmasyon ke nou menm nou gen, li di li rantre pou l kapab vin regle bagay dosye papye pou madanm ni, pou l ka pati a madanm ni. Lè l vini, l jwenn madanm ni gentan antame relasyon ansanm avèk ou, e menm non pitit li tou site, paske l di l bezwen pitit li, madanm ni sere pitit li, ou menm ou nan konplo a tou. Donk, men kisa k pouse l di tout bagay sa yo menm? Bon, mwen, ban m di w, Moun nan ka pale, li ka di tout afè l. Pase, ban m di w, m kwè te gen 2 jèn ki te nan menm pwoblèm sa a. Ki jan yo rele ankò? 2 jèn ki te prezante nan Radyo Karayib yo. M kwè se poutèt sa Radyo Karayib jodi a li menm, li gon pwoblèm de sitiyasyon sa a. Se menm, se tankou se menm pwoblèm nan. Paske se yon pwoblèm jalouzman, se yon pwoblèm mantal. Paske si w gon fi, nòmalman, Fò w ba l tout sa l bezwen. Lè m di tout sa l bezwen an, m pa di pou w al nan yon mezon w achte yon machin ba li, m pa di pou w achte yon bèl kay ba li. Paske fi an nòmalman, li bezwen afeksyon, ki se 1. Li bezwen abi, ki se 2. Li bezwen bèl, ki se 3, antre nan stidyo. Li bezwen kontak avèk zanmi l ki te leve avè l. Li bezwen lwazi. Lwazi lan se lè w sòti, ou sòti a madanm ou, ou antre nan yon kèlkeswa yon ti klèb, yon resto w al fè madanm ou plezi. Ou gen dwa gen kay la, gen kay ou la, epi w di jodi a m deside pou m ale Vila Kreyòl avèk madanm mwen, m ap pase 3 jou deyò. Ou pase 3 jou deyò. Sa vle di, mesye a li menm li pa t disponib, li pa t prè pou l fè sa yo pou madanm li. Bon, gen bagay ou ka tande, gen bagay yo ka di w, paske. M pa tande anyen. Si yon fi di w, depi a 2 zan, pa gen okenn relasyon. Si yon fi di w, ou pa okipe timoun, kot timoun, kot timoun misye an? Kot timoun endividi an? Li nan men manman l, Lavale Jakmèl. Pa gen okenn relasyon antre mwen menm e madam Jourane. Talè, èske se ou menm ki fè sa mesye Winchell pa kapab fè yo, lwazi, tout bagay sa yo, èske se ou menm ki asire yo? Non, m pa asire okenn anyen. Ban m di w, mwen di w kijan yon moun dwe viv avèk yon fi. Wi, men si l pa viv avè l konsa, men kiyès ki viv avè l? Bon, madanm Winchell ap travay. l ap travay, li okipe tèt li, li fè tout bagay pou tèt li, li fè tout lwazi pou tèt li. Se yon ede sosyete a demen si Dye ve. Mwen m se yon moun ki chita, sosyete a konnen lafimen bon gran chita. M gen pitit mwen Kafoufèy, m gen pitit mwen Kafou, m gen pitit mwen Fontamara, m gen pitit mwen la nan Kwadèboukè, m gen pitit mwen Petyon, m gen pitit mwen tout kote. Lè l ap tande bagay sa a, kisa l ap di? Sa vle di ou pa okouran de sa k pase anndan kay Mesye Winchell ak Madam Joana a tankou. Jamè, jamè, jamè. Tande, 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 li di ke nan videyo a, genyen, li te kite madanm ni tankou yon moun ki safe, ki pa t nan kenn bagay ki gen rapò avèk maji oubyen vodou. Lè l tounen, li jwenn efektivman li gentan, madanm ni gentan prè, li gen bifèt, li gen sesi, li gen yon pakèt bagay anndan kay la. Kisa w kapab di de sa? Bon, sa m ka di de sa, pa de madam Renchel ki fè l, ki fè l li di li gen bagay sa yo, se pa de Renchel, de mesye Renchel, lè l atake travay li, se pa l. E sa fè madanm ni di fò l pre, l ap prepare tèt li, m pa konnen kisa l fè, li menm l al prepare tèt li, paske misye t ap tounen sou pe avèk vyolans lakay li. E sa li menm li di madanm misye t ap tounen sou pe, paske li te gen kèlke ane li te kite avè l, li pa konn kijan misye ap tounen. E efektivman vre lè misye vin tounen. Talè, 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 talè. Ou di ke l gen kèlke ane li tounen ansanm avè l. Sa vle di moun yo, yo menm yo pa t ansanm. Yo pa t ansanm. E misye te konn ap pale avè m. Li di l ap viv nan kay la. Men se pandan manman l vin mouri, l tounen nan kay la, li te di m sa. Li di e pandan manman l vin mouri, li tounen nan kay la. Konbyen tan yo genyen yo pa ansanm, yo pa t ansanm? Bon, efektivman vre, m pa konnen. Misye pa di m. Misye pa di m. E misye te konn ap pwononse. Ou konprann? Alò, èske ou okouran ke madam sa li menm li te gentan gen yon lòt relasyon deja? Bon, m pa t okouran de relasyon paske mwen menm m pa antre nan relasyon moun. Ou konprann? Relasyon moun pa regade m. Si, nòmalman, si Wenchel te gen yon relasyon pèsonèl avèk madanm ni, madanm ni m pa konnen. E li menm ki konn relasyon l. Paske pou jan lè m ap prezante, lè m ap pale avè l, jan l prezante l, m vin wè sikolojikman, m etidye l, m vin wè pa gen yon relasyon. Paske yon relasyon de yon fi ki marye avèk yon nèg, yon nèg ki marye avèk yon fi. Mwen menm m ka gade relasyon sa tankou yon relasyon, fi a sòti l fè sa l vle, misye sòti l fè sa l vle. Men li di se ou t kraze l. M pa Ki jan m kraze relasyon l? Se sa l di. Avèk kisa? Avèk kisa? Mwen, mwen. Paske l di e ou ki avèk madam nan kounya la. Tande, tande. L ap toujou di l. Sa k fè l ap di l? Ban m di w. On oungan. Ou ka medite de li, paske yo di oungan gen pil fi, oungan gen pil fanm, oungan fè dis, oungan fè dat. Depi oungan prezante kote yo wè zon moun ki prezante tout moun ka vin sou li. Talè, men èske nou gen anpil fi vre? Non, nou pa gen anpil fi. Nou pa gen anpil fi. Yon fi, yon moun ka renmen nou, li vin bò kote nou. Nou avè l. Nou pa avè l, nou pa ka avè l. Li ka vin mande nou, li di men tèl bagay, men tèl bagay, nou ede l. Nou pa ka avè l. Tout oungan gon fanm, gon fi pèsonèl. Ann ale, ann pase sou sa, ann ale sou relasyon ou menm avèk madam nan, sa ke Wenchel di a. Bon, m pa gen okenn relasyon a madan Wenchel. Okenn relasyon. Devan Bondye, devan latè. Devan totalite dinamik egzistans vi a. Devan Bondye tetragramaton an. Pa gen okenn relasyon. Men, jan m wè l ap pèsiste an, kòm rezo sosyo ap revandike, ap pale, ap di tout bagay, men sa yo pa reyèl. Pa gen youn ki reyèl. Nou tonbe nan yon tip menm jan avèk ki jan yo rele tip sa? Tip ki te. Jozèf. Jozèf. Ki jan l rele? M gen frè, m gen pitit Adyèn Ikonm nan la. Ki jan yo rele l? Ki te di dam nan te vòlè mil konbyen dola ameriken? Peterson. Peterson, yon moun fou. Men 2 moun fou sa yo te ka mete yo menm kote. Paske se yon moun ki fou a li ye. Misye se yon obsede, m ka di, de, mwen m ka misye rele misye yon obsede, yon kisa m ka di misye. Bon m pa wè kisa m ka di misye. Eske se pa jalouzi oubyen se madanm li l toujou renmen, li panse ke se ou menm ki pran l ki fè ke li tire flèch sa yo sou ou menm? A men e sa l panse wi. E bon, gon lè mwen menm pandan m te ti jèn gason, paske mwen menm avan m te antre nan rit la pi fon, m se yon tip ki oungan depi a laj de 8 an. Manman m mete yon kwakwa nan men m a laj de 8 an. pou m te ede l. Papa m t ap fè menm bagay sa a ou wè Rangel t ap fè a. E manman m deside, manman m di, pitit mwen men sa, l achte yon ti chèz, yon gode blan, yon asyèt blan, yon mouchwa. Lè manman m t ap fè m bagay sa a, m te di manman m se yon dyab. Poutan e li k pral itil mwen jodi a pou m okipe l, pou m ede lòt zanmi m, pou m ede fanmi m. Ou konprann? Jodi a la misye vin prezante, misye se yon krezi damou. Ou konprann? Se yon krezi damou, se sa k ap fatige misye. Sa vle di fanm nan, li toujou renmen. Li toujou renmen l. Li toujou renmen l. Pandan l renmen l, epi l ap akize l. Konsa l te gen dwa akize nenpòt moun. Konsa l te ka akize Jovenel.